Nan tab, nan liv sa yo twouve nan Tonbi Motèb la, liv yo rele Tab Demewod la, ki nan men yon pakèt gran okiltis, yon pakèt gran inisye. Yo fè konnen, teyori relativite, chimi, fizik, ke Albert Einstein, ke nou konsidere kòm youn nan pi gran savan ki egziste dan listwa de limanite. Welcome to Ayiti o Pase. Ayiti o pase, Ayiti o pase. M ap tann nou nan klas. Yo di teyori sa yo ke nou jwenn nan do Einstein pibliye yo, teyori sa yo gentan egziste deja nan liv Imhotep la. A di se pou vous dire que le nègre a tout inventé. Donk, kounye a, m kwè se Ernest Renan, misye te fè yon deklarasyon, e w ap jwenn sa, m kwè, Aimé Césaire rapòte deklarasyon sa nan yon liv li pibliye ki se Discours sur la négritude, Discours sur le colonialisme. M kwè l rapòte tout bagay sa yo. Donk, Aimé Césaire, l rapòte l kote Ernest Renan di, pa, laras nwa p ap janm ba yon nèg tankou Einstein. Laras nwa p ap janm ba yon nèg tankou Einstein. Men sepandan, teyori relativite Einstein la, yo twouve l nan liv yo twouve nan tonb Imhotep la. E se si teyori sa yo te gentan an egzèg depi nenpòt 2000 konbyen ane depi avan Jezikri. Pa bliye. Donk, answit, pou m pyeje nou answit. E, pa egzanp, gon yon nèg la, gon gran savan de Lewop. M kwè misye pale de okiltism. M kwè chèn misye ap rele Les Arcanes. M panse misye trete sa m sot di a la sou chèn li an. Donk, pa egzanp, yon nèg tankou Isaac Newton, yon nèg tankou Isaac Newton. Isaac Newton, san ezitasyon, li di teyori bagay gravitasyon ke l mete an egzèg dan listwa de limanite, e pa li k envante l, men li pwize tout bagay sa yo dan lèzekri dè nèg de Lejip. Donk, sa a, m panse l ka etonan, a di, nou pran Isaac Newton kòm youn nan pi gran jeni istwa limanite pa t ap janm konnen. Men sepandan, li pwize sè teyori de lèzekri dè zansyen Ejipsyen pou moutre nou lè nèg, nou sèm a lorijin de tout lè teyori de limanite. Donk, answit, gen yon gran savan de Lewop, m kwè se Michael Mayer. Misye di Thoth, nou konnen Thoth, c'est le dieu égyptien, dieu de la connaissance. Misye di Thoth est la source de toute connaissance scientifique. Donk, c'est pour vous dire que nous les hommes de l'Égypte, nous les hommes de l'Afrique, nous les hommes noirs, nous sommes à l'origine de toutes les sciences de l'humanité. Donk, yon nèg ankò tankou Kopènik. Kopènik, li fè konnen vizyon astwonomik ke l te genyen an, li pwize l osi dans les écrits des anciens Égyptiens. Donk, kounye a nou menm nou pa janm di bagay sa yo pou nou, Kopènik se yon mirak, apati de ryen li envante tèl bagay, men sepandan nous avons tout inventé depi avan Jezikri. Donk, apre Kopènik, nou kapab site yon nèg tankou Keplè, nou konsidere kòm youn nan pi gran jeni, gran matematisyen. Keplè di a pwòp bouch pa l ke li menm li pwize tout sè teyori matematik, trigonometrik, tout sa l aprann, li pwize yo dans les écrits des nègres de l'Égypte. Donk, c'est pour vous dire que tous les grands génies de l'Europe, se nou menm yo imite, se tout sa y ap di, se anba bouch nou, se nan syans nou yo pwize tout bagay sa yo. Men nou inyore tout bagay sa yo, podyab. Donk, ou wè tout sa m ap di w la la, ou ka al konsilte dokiman m di w k ap pibliye sou wèb la la. E dokiman sa a, li dire 8 è de tan, ki se L'origine égyptienne du savoir grec. Donk, apre sa, pou m pase, si m pran yon nèg tankou Nikola Tesla, youn nan pi gran elektrisyen limanite pa t ap janm konnen. Nikola Tesla di li pwize sè lwa de selon konstriksyon lè piramid. Paske misye di, li wè lè piramid konstwi de fason aske pou l konprese lè eleman elektwomanyetik pou l pwodui elektrisite. E Nikola Tesla, san ezitasyon, lòske li te fè yon bagay elektrik pou l te kapab elektrifye lemonn san fil. Misye te deside elektrifye lemonn, limanite, san l pa pase okenn fil. Donk, kounye a li te fè bagay piramid li a, yon bagay elektwomanyetik li te fè, li rele l piramid de Tesla. Avèk bagay sa a, misye te konte elektrifye lemonn. Men podyab, piske yo bafwe misye, yo bòykote l, menm vizyon elektrik misye, e yon pakèt bagay yo atribye avèk Thomas Edison. E pa Thomas Edison ki te envante bagay sa yo, men se Nikola Tesla ki te envante tout bagay sa yo. E li di li envante bagay sa yo an vèti, an fonksyon de la konstriksyon dè piramid. Donk, sa l di a, li pa etone pèsòn. Donk, nou menm nou pa twò fouye, paske pou nou, lè filozòf ezoterik, nou pa gen dwa li yo. E lè nou fin fè filo, nou konnen kèk ti filozòf yo seleksyone yo ba nou li, nou rete la, nou pa al chèche, nou pa fè pyès rechèch. Donk, on nèg tankou Janblik, nan yon liv misye ekri sou le mystère de l'Égypte, des Chaldées, de Syrie, misye fè konnen l ale ann Ejip, lè l rive anndan piramid Ejip yo, li te wè yon anpoul elektrik depi avan Jezikri, li wè yon anpoul elektrik ki limen. Donk, m kwè syantifik yo trete anpoul sa, m kwè anpoul de Bagdad, m pa raple m konsa. Donk, li te kontan twouve l deja pou moutre w lelektrisite te gentan pran nesans deja depi avan Jezikri, depi avan Jezikris ann Ejip. Donk, se pou vous dire que toutes les théories scientifiques de l'humanité yo soti dans le monde noir. Answit, pou nou ale, pou nou moutre la falsification de l'histoire de l'humanité. Donk, answit nou ka moutre on falsifie menm la géographie. Donk, èske, bon m kwè yo fè nou kwè ke La Russie se pi grand teritwa dans le monde. E La Russie mezire 606 400 kilomèt kare, men sepandan Afrik mezire 7200 kilomèt kare. Sa vle di Afrik, li parèt, m kwè l pi gwo ke La Russie. Donk, y ap pwomòt ke se La Russie ki pi ba. Yon nèg tankou yon gran filozòf ewopeyen ki rele Rémi Brague, yon istoryen de filozofi spesyalis de la filozofi medyeval arab jwif. Donk, misye fè yon deklarasyon trakasant. Misye fè konnen avan le ventyèm syèk, Lagrès pa t fè pati di kontinan ewopeyen. Avan le ventyèm syèk, Lagrès pa t fè pati di kontinan ewopeyen. Donk, menm lè Grèk pa t janm konsidere tèt yo, yo se te Ewopeyen. Donk, piske, jan pwofesè Cheikh Anta Diop di l la, li di imedyatman, yo ta etire Lagrès di kontinan ewopeyen, se kòmsi tout lakonesans syantifik, tout lelit entèlektyèl oksidantal, yo p ap gen yon baz pou yo poze konesans syantifik yo a. Paske w ap wè Lejip, Lewòp, tout sa l ap di, se Lagrès, se Lagrès, se Lagrès, se Pitagò, se Talò, se Talès, se Platon. Se de Grèk yo sèlman yo pale. Donk, imajine w Lagrès pa fè pati de Lewòp. Se kòmsi Lewòp p ap gen yon fyète, li p ap gen orijinalite, li p ap gen orijin syantifik menm. Donk, se pou sèt rezon, piske Ewòp konnen li nil, piske yo rekonèt nilite yo, yo oblije fòje lajeyografi pou yo fè Lagrès twouve l dan le kontinan ewopeyen. Men Lagrès pa t janm fè pati de Lewòp, men Lagrès te fè pati de Lazi. E menm sou le plan biblik, Lagrès te toujou yon patri azyatik. Donk, Se pou vous dire que nou menm nou pa bay sa yo pyès valè, nou pa bay sa yo pyès valè, men kounye a nou menm yo koupe pase nou avèk Lejip, piske yo koupe pase nou avèk Lejip, jan pwofesè Cheikh Anta Diop di l la, nou p ap janm ka bati dè kò dè syans imèn. Donk, kounye a si yo koupe, Anténor Firmin te konstate sa nan yon liv li te pibliye sou prezidan Roosevelt et la République d'Haïti, li di youn nan pi gran mal yo fè nou, yo koupe pase nou avèk Lejip, yo fè konnen Lejip pa fè pati de Lafrik men Lejip fè pati de Loryan. Tout sa se la falsification de la science géographique. L'Egypte a été toujours de l'Afrique et l'Egypte restera de l'Afrique pour toujours. Donk, sa a se la falsification de la géographie. Donk, on nèg tankou Hérodote, on nèg tankou Hérodote, on nèg tankou Platon, li fè konnen Thalès était un Phénicien. E lè w di Fenisyen, sè di Thalès était un nègre. Pa egzanp, la Fénicie, se Grèk ki rele mesye sa yo Fenisyen. Men les Phéniciens ont été appelés Cananéens, menm sou le plan biblik, yo te rele moun sa yo Kananeyen. Se Grèk yo ki chanje non yo, yo rele yo Fenisyen. Donk, nou konnen Kanaran se desandan de Kam, e Kam, se lansèt dè nèg de Lejip, de Lafrik an jeneral. Donk, Answit, si nou di Thalès se te Fenisyen, se pou se pou vous dire que Thalès était cananéen. Thalès, en général, était un nègre de l'Afrique. Sa vle di, li te fè pati de la race noire. Men sepandan, on falsifie l'histoire de la science, on fè kwè Thalès était un grec. Donk, sepandan, yo kontredi Platon, yo kontredi Hérodote ke yo konsidere kòm le père de l'histoire. Answit, si nou pran yon nèg tankou Abbé Grégoire, Abbé Grégoire nan yon liv li te pibliye ki titre De la littérature des nègres, li fè konnen Térans, gran filozòf women, c'était un Carthaginois, sètadi c'était un nègre de l'Égypte, de l'Afrique, afriken. Donk, yon nèg tankou Ezòp, Ezòp, nèg Lafontèn imite a, Lafontaine, yon pakèt fab nou atribye a Lafontaine. Se Ezòp ki te envante tout fab sa yo, men nou atribye yo a Lafontaine. Kounye a, nou, se kòmsi nou bay Lafontaine kòm pè dè fab. Men sepandan, se Ezòp ki se pè dè fab. Donk, e selon Abbé Grégoire dans son livre de la littérature des nègres, li fè konnen Ésope était un Éthiopien, il était un nègre de l'Afrique, men nou inyore tout bagay sa yo. Donk, men c'est pour vous dire que nou dwe remedye a tout bagay sa yo. Si nou pran ankò, on nèg tankou Leibniz, gran filozòf ewopeyen, nou konsidere Leibniz kòm le père de la technologie, kòm le fondateur, le père de la technologie moderne. Donk, poukisa? Paske Leibniz, li te envante kalkil binè. Donk, sa a se yon fostè, se yon mansonj. E kalkil binè, li te gentan pratike ann Afrik depi konbyen mil ane, santèn dane avan Jezikri. Donk, m kwè ann Afrik, e nan yon sektè relijye, gen yon tèks relijye ki rele Code de Bamana. Nan Code de Bamana sa, yo twouve tout kalkil binè yo. Kalkil binè a yon kalkil ki baze sou 2 chif. E se li menm ki fonde bagay, se li menm ki ba nou aksè pou nou envante bagay kalkil, bagay n ap fè òdinatè, tout bagay sa yo n ap travay, teknoloji modèn nan an jeneral, se kalkil binè a ki fonde l. Men sepandan, lèzafriken, e m di w kalkil sa li twouve l nan kòd Bamana a, te gentan ap elabore kalkil sa yo deja depi avan Jezikri. Donk, se pou vous dire que, e se son lèzarab ki pran kalkil sa an Afrik, li antre, yo antre avè l an Ewop, lòske yo rive an Ewop, Kounye a, e pa bliye lòske Arab yo rive an Ewop, yo fonde dè inivèsite, dè zekòl. E lè Ewopeyen yo vini, yo vin lekòl che lè Arab. Pa bliye lè Arab se yo ki sivilize lè Ewopeyen. Donk, aprè Arab yo fin ouvri tout lekòl sa yo, kounye a, kèlke entèlektyèl ewopeyen ki vin reveye, e patikilyèman Labniz, yo vin adopte kalkil sa. Aprè yo fin adopte kalkil sa, epi Labniz vin fè kalkil sa pase de la posterite sou non l. Men sepandan sa te gentan egziste. Sa vle di pou moutre w se nou lè nèg de Lafrik, nou lè Afriken ki sòm a lorijin de la teknoloji modèn. Paske se nou ki te envante kalkil binè yo. Labniz pa t janm envante anyen. Donk, se pou dekolonize mantal ou, ou menm ki gen nan tèt ou nwa yo pa t janm fè anyen. A di nou ansenye timoun nou nan lekòl, imedyatman n ap ansenye timoun yo. Tout bagay timoun nan ap etidye li wè se ewopeyen. Tout bagay n ap di l se ewopeyen. Tout bagay n ap di l se ewopeyen. Kounye a li tou fè yon lide. E sa k fè timoun nan lè l grandi avèk yon mit li di blan an se Bondye wi aprè Bondye se blan wi. Paske pou nou se blan an nou met devan zye l, se ewopeyen an nou fè konnen k fè tout bagay. E poutan nou lèzòm nwa nou fè yon pakèt bagay dan lemonn e nou sòm a lorijin menm de la sivilizasyon. Welcome to Haiti ou pase. Ayiti ou pase, Ayiti ou pase. M ap tann nou nan klas.